sèlman sou otorizasyon yon endividi ke sa ka fèt, m ap envite, si sa enterese l, anbasadè ameriken ki la a, pou l ta fè yon deklarasyon kèlkonk si l ta konn anyen sou nasyonalite président de la République la, Michel Joseph Martelly. Monsieur l'ambassadeur, vous avez la parole juste pour dire si vous avez une quelconque information sur l'éventualité que je sois américain. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Kòm tout moun konnen, lwa ameriken yo sou sijè sa li trè estrik. Mwen pa gen dwa diskite dosye ki ke se swa, swa yon prezidan, swa yon zanmi mwen, san pèmisyon pèsonn konsène. Ak pèmisyon prezidan te fèk ban mwen, mwen ka enfòme ou ke Prezidan Martelly se pa ameriken li ye, se ayisyen. Mwen ka ajoute tou ke mwen menm, mwen te avè l e Madam la Première Dame, lè l te bay kat rezidans li, li te bay li, li te remèt li o konsila e nou te gentan bay l yon viza. Antouka, mèsi bokou. Mèsi, Mesye lanbasadè. E kòm mwen konnen m gen yon madanm ki se yon koleksyonè, m pral rale yon ti lo paspò ke m genyen, pami lèkèl, kòm pa aza, gen youn nan paspò yo, kote ke m te vwayaje le 21 novanm 2007, piske gon senatè ki di 21 novanm 2007 li te vwayaje avè m avèk yon paspò ameriken. Donk nou pral montre paspò a, nou pral montre so a, 21 novanm 2007, e n ap wè so a sou paspò ayisyen Michel Joseph Martelly. Non, c'est bon. Mais moi, je dois montrer aussi. Mesye ki te montre paspò, mezanmi, mesye. Lè m pa t vle montre yo, nou te di m montre yo. Kounye a m ap montre yo, n ap di m pa montre yo. Tout se paspò ayisyen. Pou yo wè se mwen, bon m kanpe pou nou. Bon, n ap kite paspò sa yo disponib pou laprès sa, sa fè foto oubyen gade byen, wè dat yo, dat 21 novanm 2007 la, pou nou ka wè si prezidan nou an se li k mantè a. Bon. Alors, puisque j'avais accepté de remettre mes passeports à Religion pour la paix, madame l'enveloppe. Donc, Monseigneur, je vous remets mes passeports. Et là, on a 4 et 4, 8 passeports. Vous ne pourrez pas partir avec ces passeports. C'est pour vérification. Le ministre des cultes et des Affaires étrangères et des cultes est présent. Absolument aucun problème, voilà. Au nom de Religion pour la paix, nous les recevons. Au nom de Religion pour la paix, nous les recevons. Et comme nous sommes des leaders religieux, nous espérons pouvoir servir de facilitateurs pour aider notre pays à retrouver la voie de la paix, la voie de la stabilité et surtout pour pouvoir travailler ensemble pour le développement humain intégral de notre pays. Merci, Monsieur le Président. Merci. Fini. Se fini. E il y a les choses qu'on va montrer là. Prèske chèf leta peyi a, Michel.